Bon, pwofesè, e ou menm ti granmoun sa, kisa w ap di m konsa la menm? Wè, depi sou tèt ou, ou s on mawozo. A pandan w ap di konsa ou pa renmen rad la, pandan m ap vin la, a si m ta di w, si m ta di w konbyen ti jèn gason k gentan di m m bèl nan ti rad sa, m siblim, m joli, kòman yo di sa an espanyòl, m hermosa, an anglè, m te jwenn youn ki te pale anglè wi, se t on milat, li di m, beautiful lady. Ou p ap kwè m non, ou depi sou tèt ou wè s on mawozo. Menm non m ou pa mande m menm, ou gentan wè rad mwen pa bon, ti sesi ti sela, patati patati patata ki se djòkè. Kèt mesye, a m va ti pwofesè ti tèt pwofesè sa menm. Woy. Mesye, depi ki dat m ap mache la mesye, m pa janm rive lekòl la. Genlè m bliye lekòl la. M bliye lekòl la wi. M bliye lekòl la. Ou kwè m pa kite l dèyè? Mwen dat m pa vin nan lekòl sa m bliye l wi mwen. M bliye kote lekòl sa ye wi. E mwen menm ki pi idyo wi. Mwen menm ki fè bagay idyo, papa m pral travay, kareman m pran sou de bra zago m, m ap mache m al nan lekòl. Ah, ou pa ta believe that? E pa m te fè l mennen m al lekòl la, menm si lekòl la te jis a zouboudou. Mwen bay Roselande sa gen tèt mwen pa an plas menm non. Mè wi, mè wi. E sa pou ta di vre, e sa pou ta di vre. Ou gentan wè m pa enterese a ti sesi ti sela w la. A tout jòf ou yo. Ou konn kounya la ou gentan wè m mawozo. Ou gentan wè m mawozo. Hum. Kèt papa! Timoun 2000 sa yo, kisa pou n fè avè yo menm? Timoun 2000 sa yo, timoun 2000 sa yo, ala nou bay pwoblèm. Lè m di w sa. Mesye, ou kwè jan Roselande ye la, e konsa tout fanm ta ye? Poukisa? Ah, si tout fanm ta jan Roselande ye la, yo mèt fon akademi pou nèg al aprann konprann fanm. Mezanmi, tèt chaje. E pa nenpòt ti pwoblèm matematik, non. E pa nenpòt ti pwoblèm fizik, non. S on tèt chaje. Moun nan yon ti moman pran li, yon ti moman l pran w, li voye w anlè l pa atrap ou. W ap di l sa w santi nan kè l pou ou, li menm e repouse l ap repouse w. E sepandan, genlè l byen bezwen w. Hein? Tèt chaje nèt. Gade koze, gade koze. Tifi, e pa m di w rad la pa konfòtab pou vin nan sal de klas, kareman, kareman ou rantre ou chita. Ki koze sa? E pa mwen ki chèf isi a? Hein, di m non, èske se ou k pwofesè a oubyen se mwen k pwofesè a? Gade, deyò, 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 deyò tifi. Ou pa prèt a bagay sa la. Ou pa prèt a rad demagoji sa la, ou konprann? Deyò! Anmweyy! Ye! Alon bagay se lanmou mesye. Poukisa? M poko menm renmen ak Black Dor menm. Bon ale l ale l pa di m orevwa, bagay sa tèlman domine m. M leve maten an la menm lekòl m pa anvi ale non. Menm lekòl m pa anvi ale. Poukisa? M santi fò m ta wè l pou relasyon nou ta, pou n ta fon pale ankò de relasyon nou. Lanmou sa s on bagay ki dwòl. S on bagay ki dwòl wi. Bon pafwa m ap mande nan tout santiman k genyen si e pa santiman lanmou an ki pi enbesil. S on bagay m pa ka konprann non. Bon, ou pa wè tout ti machandiz ou deyò? Tout ti machandiz ou deyò wi. E ti anlè a k fon ti, ki bon. Pa menm fin bon menm, fon ti pasab. On ti pasab. Men ti anba a la, devan ti van pase la. Moun ap tou wè ti machandiz ou. Moun ap tou wè ti machandiz ou. Y ap tou wè si se yon kilòt berejèn ou mete, si se yon kilòt kawòt, oubyen si se yon kilòt frèz. Bon m pa gade papa, tantasyon an rèd. Mè wi, mè wi. E sa pou ta di vre, e sa pou ta di vre. Ou gentan wè m pa enterese a ti sesi ti sela w la, a tout jòf ou yo. Ou konn kounya la ou gentan wè m mawozo. Ou gentan wè m mawozo. Humm. Kèt papa! Timoun 2000 sa yo, kisa pou n fè avè yo menm? Timoun 2000 sa yo, timoun 2000 sa yo, ala nou bay pwoblèm. Lè m di w sa. Ou di mwens, ou kwè e bliye papa m te ka bliye m pandan l pral lekòl la? Mezanmi, on bagay papa m, papa m Djeba dèzane ap mennen m lekòl, chak maten, chak apremidi. Ou kwè kounya la l te ka nik leve yon maten konsa pou l bliye m? Kisa k pou ta nan tèt li pou l ta bliye m? M pa kwè menm, m pa kwè. Genlè l ap gen pou l achte yon ti machin mwen wi. L ap gen pou l achte ti machin nan mwen fwa sa. Fwa sa li m pa ka sipòte menm. Zo bra pye m ap fin dekole. Zo bra pye m ap fin kase a talon kikit sa. Mesye, m pa konprann fenomèn sa menm. M pa konprann sa k ap pase papa m menm kounya la. M pa konprann li. M pa konprann. M di granmoun nan pou l ka vin chèche m bonè lè m lekòl la, li pa vin chèche m bonè. Kounya la menm, li leve maten an la, l ale, menm tann li pa tann mwen pou l pran m. Menm tann li pa tann mwen non pou l mennen m lekòl la. Mwen m pa konprann fenomèn sa a menm. M pa konprann bagay sa. M pa konprann sa k ap pase a. M pa konprann. Fò m pale a papa m m konn sa k ap pase. Ebyen ok m ale tande ti pwofesè mawozo. M ale ti pwofesè mawozo. Bagay salopri nèt. Ou pral nan direksyon an m pral pote plent pou ou. Ou kite mawozo. Ou pa ka on joli lady konsa vin nan on klas, olye pou ta felisite l, ou gon on bèl lady konsa pou travay avè l, w ap fè stil, ti sesi ti sela, rad tantasyon, bay, ap fè ap fè on bann estera. Bon kote nèg gwo yanm sa yo soti Jezi? Mwen lanmwe! Tèt chaje.